pale tou manman mwen. Bon, m tande w gen mennaj, sa pral fè mennaj sa. Sa w konn abitye fè ak kò w la, e ou ka fè nan kachèt pou mwen? Bon, lè m maten, mwen konn leve ap ranje kabann mwen, maten deja. Pa ranse tande, pa fè m mete m deyò pou aswè la tande. Vèmin, koute ka. Papa Menni, m te di w al chèche l Menni. Bonswa, mesye. Kiyès nou voye al chèche? Mennaj mwen an, papa. M mennen l ba ou, ou te di m al chache l. Kiyès ki mennaj ou? Menni, papa. Kounya la, ou vini byen serye, papa m gon bagay pou m di w, m pral prezante w mennaj mwen. An, e li k mennaj ou an? Trè byen. Sa k pase? Mennen l ba ou pou m prezante l. Sa vle di ou gentan prezante m li la? Men se pa lè l poko pale avè w, papa menm pote l ba ou frè. Li la, li ka pale avè w. Ou menm jenòm m ap tande w wi. Bon. M panse si m ta fè yon ti chita pou m ta pale avèk ou, l t ap ankò plis mye paske m wè w gentan eksite. La men chita? Wi, pou m te ka fè ti pale a pi byen. Ki kote? Sa papa, sa pa anyen moun nan vini m ka chita papa. Sou ki chèz ou menm? Sou ki chèz? Lè w di sou chèz, sou ki chèz? De ki chèz ou vle pale? Ok, m pa di sa pou deranje non, mesye. Chita, met chita la wi. Oh. Bezwen avè kisa? Poukisa w oblije repouse m konsa? Talè. Ale di, avèk tout onètete w la, w ap avanse, bonswa cheri. Depi kilè? De kisa w vle pale? Kòman de kisa m vle pale a? M pa janm salye w, m pa t konn sa. Ou fè kòmsi w pa fè anyen. Kisa m fè w? Men si w pa fè, se mwen k fè. M pa konprann. Loudmy ou pa fè anyen. Non, m pa fè anyen. Rosie di Loudmy ou pa fè anyen. Non, si m te fè yon bagay, m pa t ap vin fè. Loudmy, ou pa gen mennaj? Wi, m gen mennaj wi. Kiyès ki mennaj ou? Ou menm. Pa mwen. E pa e w ap ri. M pa nan ri avè w non menm. Ou pa m serye? Poukisa w oblije di m sa w di a la menm? Non, mwen ap ri, w ap di men menm, men menm. Depi kilè m pa t ka ri avè w konsa? Men, pou moman li jodi a, ou mèt kanpe souri sa. Ou pa bezwen gen souri sou lèv ou pou mwen ankò. Ou pa vin pou lapè ou menm? Ditou. Paske m imajine anpil bagay ke w ap fè e m pa t janm panse ou te ka fè. Kisa m ap fè? An ti kou a, an blag ou ye, ou ye? An m di w yon ti bagay. Ou renmen ansanm avèk yon eleman ki rele Damas? Damas? Kiyès ki Damas sa menm? Ou pa konnen l? Bon, e si m pa konn moun nan, fò m oblije konnen kiyès ki Damas la? Ou pa sonje ke ou renmen avèk yon eleman ke ou gen dezan kèlke m pa konnen? Mwen menm? Ou ansanm avèk li. Sa se fab. Ou pa wè nou jis envante oubyen? Ban m di w. Pwòp zanmi m. E m pa t menm panse si ou menm ou te ka fè m yon bagay konsa. Gade, pa fè m bagay sa. Mwen di m pa gen relasyon ak moun yo rele Damas ki m pa menm sonje m te gen yon zanmi yo rele Damas. Ou ka fè silans? Wi, fè m sonje. Ou fache plis pase m byen? Non, m pa fache dèske m pè sa m fè. M pa wè pou ki rezon w ap ògeye konsa. Ebyen kisa m fè menm? Sa se pa ou k fè mal non, se mwen k fè mal. Kisa k fè w mal konsa? Depi kilè w gen ansanm avè l? Mwen gen 3 zan renmen. 3 zan renmen. E lòt jenòm nan? Oh, kèl lòt jenòm sa a? An m di konsa Loubens. Ou pa t ap janm wè sa m ap di a non. Ey, talè, talè. Tande m, tande m. M gen yon zanmi m ki rele Damas. Tou dènyeman, tou dènyeman la, misye jwenn mwen sou wout mwen, a tout pwoblèm mwen, ba yon tristès mwen. Kounye a lè m ap esplike misye men ki pwoblèm ke m genyen. Misye, lè m fin di l men tout bagay, men kòman tout bagay ye, misye oze mete men nan lestomak mwen. Poukisa? Dèske mwen site yon mo ke m di w se mennaj mwen. Talè, kalme. Men pandansetan, yon moun ki pwòch mwen. Ban m fon. Sa pou deranje. Alò, eskize m wi si w deranje. Jenòm, pale, m ap tande w. Ok, jisteman mwen se yon ti jèn. M gentan wè se yon ti jèn wi. Ou pa t menm bezwen di m sa non. Ok. M ta swete ou tande m. Ok. E mwen leve nan lokalite a la, se la ke m ap grandi. M fè tout etid klasik mwen la. Alò manman m li menm, li rete pi ba la, li rele Sofya. M panse ke ou kapab rekonèt li. Mwen rele Dorcina Jephte. E rankontre avèk Gaëlle, sa gen plis ke yon lane deja. Donk mwen te toujou vle pou mwen, pou l prezante m paran l, men sa potko janm kapab mache. Alò jodi a, mwen gen pou m deplase, mwen te vle fè sa avèk tout onètete, pou m deplase, pou m te vin konnen paran l, e tou pou sa te kapab klarifye pi byen. Donk, m pa konn si sa ap twò deranje w, mesye, fason ke mwen prezante a. Bon, m pa konnen kisa w wè nan sa. Talè, m byen pran sanm, m byen pran tan m pou m tande w. Ban m di w menm, ou mèt debare vizaj ou wi. Wè w bare vizaj ou, ou pa menm ka gade m. Ane deja, pa vre? A wi. Depi nou kisa? Depi ke mwen kapab di nou zanmi. Donk paske nou zanmi, kounye a zanmi an vin mennen mennaj. Donk se ou menm ki pral bay aksè a. Deja li deja asepte e mwen asepte. Donk pou m bay aksè ankò? Bon l deja ba w aksè kounye a pou m ba w aksè? Donk se paske mwen vle fè yon bagay serye ki fè mwen vin kote w. Yon bagay serye? Non ban m di w yon bagay. M pa konn ras ou, m pa konn fanmi w. E pou m klè avè w, m pa bezwen konn ras ou ni fanmi w. Yon sèl bagay m ap di w. Kòm m wè talè a m chita la byen serye, papa m gon bagay pou m di w, e m vle prezante w mennaj. Anyen mennaj ou a sa? Mwen pi ba gon yon ti jenòm, ti atis la, yon ti nonm trè saj, trè klas. M panse se li ke w pral vin prezante m kòm yon moun serye. Bon, m pa w ap vin di m manman w dis, manman w dat, w ap fè efò. Nan kisa sa gade m? Papa, ou se papa m, pa vre? Si m prezante yon moun devan w, poukisa w ap minimize moun nan konsa? Sa w ap di a l pa enterese m. E yon grenn bagay m ap di w pa bliye, ou pa gen manman, se mwen ki manman w, se mwen ki papa w. Ok? M panse ke si w ap fè yon chwa, w ap fè yon chwa ki gen karaktè. Se sèlman yon minit pou w di sa w ap di a epi pou w deplase la. Ok. Donk, Gaëlle deja zanmi m deja. E se moun pa m lan. Kèlkeswa tout aksyon ke w ap mennen, donk sa p ap koze anyen. Paske li gentan renmen m e mwen renmen l. Donk sa p ap itil anyen. Jisteman, mwen te vin kote w pou nou te kapab klarifye sa. E m panse ke se pi meyè choz ke mwen fè. Paske se pa tout ti jèn k ap asepte pou vin kay yon fi granm maten sa pou vin klarifye yon bagay. Donk, mwen pral deplase, m pa konn pou konbyen ane ke mwen prale. Donk se sa k fè mwen te vin klarifye sa avèk ou, paske m konnen se yon granmoun serye ke w ye nan zòn nan. Donk anpil ti jèn fè antre lakay ou. Donk mwen menm, mwen chwazi fè yon bagay serye akoz de karaktè w. Donk mwen di depi se pou bagay serye, m panse ke w te kapab resevwa m. Donk sa pa p detounen m sou chemen m paske se moun pa m nan ke li ye, èvè jan. Donk se sa ke m te vin jistifye. Pwòch mwen. Ban m fè yon ti pale avè w. Tande m, tande m. Akoz de ou menm, fè yon pwòch mwen ka vire do ban mwen. Yon moun ki te gen dwa itil mwen demen si Dye vle. Ou twouve l nesesè, pandansetan depi piti m ansanm avèk ou se kounye a w chwazi pou w ap twonpe m. Kiyès ki Damas la? Damas, moun sa w ap di l rele Damas la. E lè moun sa jwenn mwen tou dènyèman? E pa yon relasyon m gen avè pitit la non. E pa yon moun mwen menm konnen non. Premye fwa m jwenn avè eleman epi m gentan gen relasyon avè l. Ban m di w yon bagay tou. Ou wè nou menm gason nou gon stil lakay nou m pa konn ale wè sou kou ye. Ou ale non swè sa. W ap vin di m Damas. Bon lè mwen jwenn avè m yon sèl fwa. Epi tou ban m di w yon bagay. Kòman fè bon jan m prezante m li kòm zanmi w kounye a w ap vin di m e zanmi w li ye. Damas la jwenn avè m yon sèl fwa, mesye a jis salye m mwen salye l. E pa yon relasyon m gen avè l. Talè si w jwenn yon moun nan lari w di l bonswa, vle di w gen relasyon fanm ak gason avè l? Ou serye wi? Wi m serye anpil. Ban m di w yon bagay. Men m pa nan ri avèk ou. An, pandansetan yon moun pa anyen pou ou. Lestomak mwen, pandansetan moun sa pa anyen pou ou. Ebyen ban m di w, e byen pran tèt ou. Gen dwa se youn nan lòt fi w gen an yo, se pou li y ap tiye w, men pa pou mwen, oke? M te gen youn, m te gen youn apre w, pa vre? Bon m mal pou konnen, si moun nan pran l ap depatcha w, se pa pou mwen li ye. Pa menm gen tande sèl moun li ye. Ok, ban m di w yon bagay. Pliske se konsa. Ou chwazi pou pale, sè ke l verite. Non men se pa vre non. M pa gen relasyon ok, ki lè w prezante m Damas la? M pa gen relasyon ak moun rele Damas. M pa ka prezante w li ankò, piske ou gentan prezante l pou tèt ou deja. Sa vle di ou kwè mwen gen relasyon avè Damas? Egzakteman, paske si li pa t gen yon relasyon ansanm avè l, li pa t ti reyaji konsa ansanm avè l. Sa vle di li pa t ka jwenn ou pou pèpè nan kòlèt ou? Ban m di w yon grenn bagay. Kòm m tande tout sa w di yo, youn pa enterese m. Gen yon grenn bagay ou di la ki make m. Kòm m tande w di konsa, se pa w li deja, pa w deja, anyen p ap di. Mwen menm m ta renmen wè sa. Ou konn sa k pase ou menm? Kòm ou menm ou deja pran ti vagabon lan, se li menm, se ou ki fè l pile devan pòt mwen an la. Ou konn sa k pase? M ta swete w pran l ou deplase devan pòt mwen avè l. Ou wè sinon, si nou fè plis ke 2 segonn la toujou, ou wè grenn chèz sa, m ap kraze l nan tèt nou toulède a. Ou konn sa k pase? Deplase lam mwen tande. Deplase jenòm! Ou menm? E, vin ba l ou, vin ba l ou, vin ba l ou. Met deyò la. Ou menm jenòm deplase la. Ou konn sa k pase? Kòm kounya m p ap regle avè w non. Men m panse pita m ap jwenn avè w. Epi deplase devan m nan. Fè sa rapid wi. M di w yon bagay. Ou wè relasyon sa? M dwe konnen depi jodi a menm. Ou wè jan de amitye m te gen ansanm avèk ou a, m p ap ba w manti. Epi m p ap konsa non mon chéri. Ou gen pou w ale wi. Ou gen pou w ale aprè desizyon m. Ou gen pou w ale wi. Ou ka pase m lòt oubyen ou menm? Kisa cheri kalme w.